Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. Ebyen lè FH di misye ou pa gen lechwa fòk ou fè misyon si w bezwen pouvwa, ebyen misye ouvri kò l sou FH li di l pa konn bagay sa, l pa nan sakrifis, li pat pran pwen nan men yo. Ebyen se konsa diskisyon ansyen lajan mete pye. Ebyen FH vide kont kout pwen sou misye pou l fè misye respekte moun. Epi FH di misye bon pou frekansite w ap fè a, w ap fè misyon ke w ap jwenn pouvwa, ke w p ap jwenn pouvwa, misyon sa nan men w. Ebyen se konsa bagay la pase. Ebyen misye di nèg yo èske yo pa konn kiyès li ye? Ebyen nèg yo di misye se pa sa ki enpòtan pou nou. Èske w pa konn kiyès ki mèt blòk sa tou? Ebyen misye san konnen l al di Fantom 508. Ebyen se bagay sa ki met misye nan pwoblèm ak nèg yo, paske nèg sa yo avèk Fantom 508 lan se 2 ènmi yo ye, yo pa manje nan menm asyèt. Ebyen la pou la nèg yo pwente sou misye. Ebyen misye di nèg yo mwen menm mwen pa ènmi nou. Mwen se depite pèp la, m ka travay ak nenpòt moun, men se di m sa nou vle. Ebyen nèg yo di talè w pral gentan konnen. Ebyen se konsa mesye Fantom 508 yo t ap fè aparisyon yo. Ebyen lè nèg yo wè bagay la, nèg yo di nou pa ka kite de pye nan won. Ebyen nèg yo fè kèk bal. Ebyen jan n ap gade a la, Keke gentan abrite l dèyè kamyon an. Ebyen misye pa gen lòt chwa ke itilize DP kòm boukliye. Ebyen se konsa mesye Fantom 508 yo di n ap apwoche sou yo. Jan n ap gade a la, misye pwente bò tèt DP epi l ap fè bak. Nou pa konn kisa k pral pase, paske mesye Fantom 508 yo p ap pran chans tire pou DP pa viktim. Èske y ap kite Keke ala DP oswa èske y ap reziye yo jan l pase l pase? Sa nou poko konnen kisa k ap rive. Ou menm ki ta renmen konn rès la, se ret branche pou pa rate anyen. M ap di mèsi a tout moun ki t ap gad videyo sa, ou menm si w potko abòne, pwofite abòne avèk chanèl la. Ou menm si w te abòne deja, kontinye gade videyo yo e pa bliye like yo epi pataje yo toupatou ki posib pou plis moun ka tonbe sou chanèl la. Kanta mwen, n ap wè nan yon pwochen videyo.